Vi sa a tèlman gen sipriz ladan l, pa gen pèsòn ki atann ak sa k ka rive yo. Sa w pa vle fè, se li ki pase nan tèt ou. Sa w pa vle di, se li ki vle sòti nan bouch ou. Lavi a two dwòl, egzijan. Genlè chak moun ki ap viv ladan l nan yon kous, e se yo tout ki vle genyen. Poutan, pa konn gen de ganyan. Mwen konnen mwen pa pafè. Mwen konnen mwen fè erè, e se erè ki ka evite. Men, m pa t ase fò pou m te konbat ak sa. E rete lwen sa k t ap pase nan tèt mwen an. Bonswa Bejni. Kòman w ye Mi? Aprè tout sa k te pase avè yo? Kisa k te pase? Mwen jis dezole, m jis mande padon pou sa k te pase a. Mwen byen kontan paske w gen konsyans sa k te pase avanyè a. Se pa tout moun ki t ap gen konsyans sa. Men sa k te pase avanyè a grav anpil. Mwen konnen l grav. Wi, mwen konnen sa k te pase a. E sa k fè m vin jwenn ansanm avè w jis pou nou ka rezoud sa k te pase a. M ap vini. Sa k te pase a, l te orib. Konn tande orib? Menm mwen sa, e pa mwen ki te sa, e m wont pou jan manmzèl te imilye w kòm yon zanmi nan lekòl la, fè tout timoun sou li nan ap gade w pouse w bagay sa yo. Swa padone l si w vle, men mwen menm sa se enpadonab pou mwen. Swa w padone l, padone l, men mwen menm. Men nou legliz ou toujou di m konsa, padone tout moun. Gen de erè moun nan fè, ou fè l peye l. Kòmsi yon erè ou te fè, epi pi devan w peye l, li fè w erè sa. W ap fè l peye l nan yon fake love ou ba li. Kòmsi w vle di, fè kòmsi m padone l, epoutan m ap ba l fake love pou m ka remèt li kou a. Se de jeni. M pa vle kòmsi pou m tounen menm jan ansanm avè l. Nan lavi, tout sa yon ènmi fè, pran pòz ou zanmi ènmi tande. Bò isit m te nèg. Kòm m sot pale a sè m nan, li fè m wè rezon an. E sa pa t ap yon pwoblèm pou m te padone. Èske n ap rekòmanse a zewo kòmsi nou bliye sa k te pase a? Ebyen ok. Ok. Ann ale non. Mwen m pa merite ti remèsiman? Pran sandal ou pou n ale non. M bliye l. On ti dòmi m t ap fè w pè m dòmi wi. Pa fè sa. Mwen te fè yon zanmi mal, e nan moman mwen t ap fè l la, mwen pa t wè l anyen. Men aprè, konsyans mwen vin repwoche m, tèlman mwen pa santi m alèz. Donk, sèl solisyon mwen te genyen, se te mande l padon. E mwen fè l avèk tout kè m.